hello mes amours, se te zanmi nou Irmash ki parèt nan yon lòt videyo jodi an. Nou konnen chak samdi mwen toujou vini pou vin ankouraje nou. Ankouraje tout zanmi mwen yo ki pa vrèman ale legliz or ki bay yon lòt aktivite plis enpòtan ke ale legliz. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen vle nou rete nan pye Bondye. Si mwen menm m ap viv, si Bondye met pawòl nan bouch mwen, se gras a li menm, se pa bon mwen bon. So, m te ka deyò al chèche travay, m te ka nan travay, m te ka nan yon lòt aktivite, men m rekonèt sa Bondye fè pou mwen. Kote Bondye pran m, men m di non, Bondye fè twòp pou mwen menm, fòk mwen chwazi yon tan pou mwen ba li nan moman ke l ban mwen pou m viv. Nan minit sa, mwen toujou ankouraje nou, men maten an la, m ap fè nou konnen ke nouvo paj chanèl mwen te gen ki sou non Irma Chérubin. Chanèl la vin gen yon pwoblèm, tout videyo mwen te genyen ki te sou li, tout videyo yo sòti. M pa konnen sa k pase, men malerezman m ap eseye pou m delete yo paske yo andeyò de chanèl la. Lè w klike sou Irma Chérubin, w ap jwenn videyo, men ou p ap jwenn yo sou chanèl. M ap di zanmi m ki te deja abòne, pa, moun ki potko abòne tou, pa abòne sou Irma Chérubin, non an chanje. Se Irma et Gino. Irma et Gino. Si ou ta renmen tounen ale abòne m ankò, tanpri silvouplè, moun ki te deja abòne sou Irma Chérubin yo, ale sou paj Irma and Gino, al abòne, ale ban m yon like, kite yon kòmantè, kisa ke nou ta vle ke mwen pote pou nou pli de bon, e kisa nou panse avèk sa ke mwen gen m pral pote pou nou. Mwen gen videyo ki deja pare, men malerezman m pa t vle poste okenn videyo sou non Irma Chérubin an, paske mwen wè li vrèman gaye. M ap eseye delete yo, akoz yo andeyò de paj mwen, m pa ka delete yo. So, mwen vle di nou, silvouplè, toujou ban mwen love la. Mwen konnen nou deja renmen m e mwen renmen nou anpil. Tanpri timoun, tanpri, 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 tounen ban mwen ti love la ankò. Ale abòne avèk chanèl Irma Chérubin an. Irma et Gino. Gino se pitit mwen, nou tout konnen. Li gen yon pakèt bagay li pral pote pou nou timoun. Li gen anpil bagay li pral pote, li pral montre nou talan Bondye beni l. Paske lè Bondye ba w yon bagay, ou pa dwe kache l, ou dwe pataje l avèk lòt moun. Pou lòt moun ki gen talan yo tou kapab rete kò yo nan kwen, mete kò yo deyò pou yo kapab pataje talan yo avèk lòt moun. Mwen deja di nou mèsi, mèsi, mèsi davans. Mwen gen pou m lage kèk ti videyo pou nou nan jou yo paske non an chanje. Nou pral jwenn yon pakèt bèl ti bagay, amize nou. Pa ezite kite kòmantè nou, sa nou renmen. E si m fè yon erè, pa ezite ekri mwen, di mwen sa pou m kapab pote chanjman. Nou konnen se pou nou m ap travay, se pou m ka fè kè nou kontan m ap travay. Si nou wè gon bagay ki manke fè, ki pa byen fè nan jan nou ta vle m fè l lan, jis fè m konnen, mwen tou prè pou m obeyi avèk nou, ok? Nou konnen m renmen nou. M ap di jèn parèy mwen yo tou, rete, ale legliz, bay Bondye ti tan an, paske se sèl la nou kapab genyen, se sèl la nou kapab jwenn solisyon yo. Nou konnen sa, nan pye Bondye, se nan pye Bondye. Paske nou ka di n ap rete lakay pou nou priye, n ap rete lakay, but pandan nou lakay la, yon moun vin frape pòt la, li deranje nou, priyè a pa fèt ankò. Oubyen whatever, nou ka fokis nan telefòn nou, nou fokis nan TV, men lè se legliz nou ale, nou konnen se legliz nou ale, nou fokis, nou rete nan pye Bondye, n al priye, n al adore, n al di l mèsi. Paske Bondye gran anpil, timoun. Mwen menm k ap pale la, mwa out ki te pase a, mwen te fè yon tèrib aksidan sou I-95, yon tèrib aksidan. Si m ap viv jodi an, de pye m pa kase, de men m pa kase, se yon gras Bondye fè pou mwen. Lè sa se lekòl m ta prale, se yon gras Bondye fè, men m te fèmen de zye m, m te di Jezi sove m, pa kite m mouri. E Bondye te tande kri kè m, li pa t kite m mouri. Se sa k fè, pa gen anyen omond, anyen omond k ap fè mwen kite pye Bondye, k ap fè mwen pa ale legliz, mwen pa al di l mèsi, paske Bondye m nan reyèl, li gran, li pwisan. Paske lòt moun ki te nan aksidan an frape, li viktim anpil, men Bondye te fè m soti sen e sof. Se yon gras, se yon favè, sa fè m di nou timoun, di Bondye mèsi. A chak fwa n ap soti pran lari a, di Bondye pran kontwòl volan an, paske se li menm sèl ki ka fè nou ale e antre lakay nou an byen. Nou konnen m renmen nou anpil timoun, rete nan pye Bondye, konekte, pa gen anyen ki enposib avè l. Moun ki potko abòne, abòne, pataje, mwen gen bagay pou nou, rete branche, Ima renmen nou anpil. Love you. Mwah.